Nou di bonjou a tout frè nou, tout sè nou ki pral gade videyo sa e ki petèt t ap tann ki lè nou lage yon videyo, swa pou n pote yon konsèy ou pou n pote yon predikasyon. Nou di yo bonjou e ke Bondye beni yo e yon salitasyon toutafè espesyal a ma mère, Madame Faubert Alexandre, maman, je te salue. E tout lòt zanmi egalman. Dakò, alò jodi a, sou kisa m pral pale, se sou véhicule d'occasion, lè w achte yon machin izaje, ki lè pou gen asirans, kòman pou pran asirans, ebyen pou kapab respekte lalwa. Nou konnen Jezikri, lè l te sou tè a, ebyen li te bay manje, li te ansenye, li te egzòte, li te reprimande, li te fè mirak. Donk, chak bagay gen aspè pa yo. Sa fè ke mwen menm toujou genyen nan filozofi pa m, pou mwen, non sèlman preche, men otan de fwa ke gen posibilite pou m bay yon konsèy ki ka fè yon moun evite tonbe nan dezagreman, mwen fè li paske m konnen li fè pati de manda kretyen an pou ede frè l sè l yo viv byen avèk mwens de twoub. E poukwa pa ou ekonomize kèlke sou de plis pou pa al peye kontravansyon ou pou pa tonbe sou le kou de la jistis. Donk, ki lè w dwe pran yon asirans pou yon machin ki izaje, yon machin ou achte ki pa nèf? Men, dabò, pou yon machin ki nèf, ebyen, si w peye kach, ebyen, menm si w peye kach, w ap toujou bezwen yon asirans e pou responsabilite sivil ou, paske lalwa o Kebèk egzije ke yon moun gen asirans. Ou pa ka travèse twotwa devan lakay ou, ou pa ka estasyone yon machin, menm si li te nèf, li izaje nan lari a pou yon segond menm, si li pa genyen yon asirans, omwen responsabilite sivil. Kote moun isi yo pale, yo di w yon kote. Donk, sa vle di omwen fò w gen sa. E menm si l finanse tou, menm si l nèf, li finanse, la se autre chose. Si l finanse li, oubyen se yon lokasyon, konsesyonè ap egzije dabò yon prèv dasirans avan w soti a machin nan. E l ap egzije w li toutolon de kontra a, jiskaske kontra a fini, menm si w te pran kontra a pou 7 an, pou 8 an, pou 9 an, ou ka rete konsa pou ane, 2 zan, petèt si l pa wè prèv dasirans lan, li rele w, li di w, konsesyonè a di w, ban m prèv dasirans machin nan, paske li gen yon enterè ladan l, se machin nan poko pou ou, se lè w fin peye l nèt. E kòm nou te di w, menm lè w fin peye yon machin nèf nèt, ou oblije pran yon responsabilite sivil. Men mentnan, ann pale dans le cas de izaje. Izaje, e pou machin nèf nou t ap pale tanto, se diferan, nou sonje nan lòt videyo pou mezon, m te di w, si w fin peye kay ou, ou ka pa pran asirans, men ou wè pou otomobil, menm lè ou te peye l 50 000 dola kach, 60 000 dola, 100 000 dola, lalwa egzije pou gon asirans kanmenm. Mentnan nou tonbe nan izaje, sa ki plis konsène nou. De faz oubyen de aspè nan yon machin izaje, ou ka achte l nan yon konsesyon, ti garaj kote y ap vann otomobil izaje yo, ou ka achte l sou finansman tou la. Dèfwa se finansman mezon, men la fèt atansyon, m p ap antre nan sijè sa. E si l finanse, y ap mande w yon prèv dasirans tou, menm si se yon machin izaje. Avan w sot avè l, fò w gen yon prèv dasirans. Men si ou peye l kach, yo p ap menm okipe w. Men kanmenm, daprè lalwa, fò w gen yon asirans omwen de responsabilite sivil avan w soti avè l. Men mentnan, dezyèm aspè, si w achte yon machin izaje nan men yon zanmi w, nan men yon kòlèg ou, nan men yon patikilye kèlkonk, yon vwazen, li vann ou yon machin izaje, ou pase la SAAQ, osito ke machin nan li transfere sou non w, ebyen machin sa a, li pa asire ankò. Ann di se te Joseph ki gon machin, l abitye prete w li, lè depi pèmi de kondwi w valid, ebyen li ka prete w machin nan. Li prete w machin nan, li ka prete w, sa kapab se yon machin li prete w, sa kapab se yon motosiklèt li prete w, peu importe, men li prete w li. Lè l prete w li, kounye a la, sa k pase, ou menm, depi pèmi de kondwi w valid, ou ka kondwi l, ou fè sa w vle avè l, p ap gen pwoblèm. Men lè pa egzanp, li vin deside vann ou machin sa a. Ann di moun ki vann ou machin nan rele Joseph. Li deside vann ou, ou aksepte pou yon pri, w al la SAAQ, li ba w anrejistreman, plak dimatrikilasyon an, otomatikman, ou dwe fè asirans. Paske machin nan, l ap sou yon lòt non kounye a la. On machin pa ka gen asirans sou on non, li sou non Pierre, epi l gen plak li sou non Joseph. Sa p ap fonksyone. Oubyen vice versa, plak li sou non Joseph ou sou non Pierre, e asirans li sou non André. Sa pa ka fèt. Donk, defwa ou kapab rele yon ajan oubyen ou rele yon koutye, ou fè yon soumisyon pou konnen avèk enfòmasyon machin nan, moun k ap vann ou li an, ou mande l nimewo didantifikasyon machin nan, se 17 karaktè, li ba ou l, epi yo chèche vrè modèl machin nan, ane l, tout e tout. Epi kounye a yo ba w yon soumisyon, yo di w, omwen ou gade nimewo soumisyon an. Ou pran nimewo soumisyon an, menm si l poko konvèti an polis, an kontra, se pa grav. Men omwen, si ou depi ou te gentan rele pou pran soumisyon an, yo gentan wè ke ou te sou pran sou yon polis. Menm lè lapolis ta pran, arete w, si ou gen nimewo soumisyon an, se pa yon pwoblèm, yo pa ka ba w kontravansyon, yo pa ka sezi machin ou pou sa. Donk, a se moman, e ou lib tou, ou gen dwa tou fè kontra w. Si ou konnen, pa egzanp, se nan 3 jou, nan 4 jou, ou gentan gen randevou LASAC, ou ka tou fè yo fè polis la pou ou, kontra, epi ou pran nimewo polis ou. Donk, si pa malè, ta gon yon bagay ki rive, ou pa pase LASAC la, enben w ap rerele konpayi dasirans lan pou fè l fè koreksyon pou vrè dat dasirans lan. Men de tout fason, se ou k pou aranje w, paske ipso facto ke ou nan SAAC, ou chanje yon anrejistreman de machin, ebyen, li dwe genyen asirans sou menm non an. Mwen menm, sa k fè m pot konsèy sa yo pou nou, se paske erè sa a, m pa t gen pwoblèm avèk lapolis, men m te fè l dan le sans ke on lè m panse ke asirans zanmi m, asirans moun ki vann mwen machin nan te ankò valab sou machin sa a. Men m te nan erè. Gras a Dye, e m pa t gen kontravansyon pou sa. Donk, sa k rive, lapolis p ap jwe. Si lapolis pran w, lè sa a, nou konnen, wi, gen prejije vre. Men dèfwa nou di gen prejije, gen diskriminasyon, gen rasis. Dèfwa pa gen rasis. Se nou ki inyore sètèn lwa. Dèfwa se nou ki inyore sèten prensip. Donk, kòmsa, lapolis li menm, li pa konn afè erè, afè m pa t konnen, a, m pa t konnen, m te de bòn fwa. Non, yo di nul n'est censé ignorer la loi. Donk, nou panse, dèfwa nou panse yo fè nou enjistis, men pa gen enjistis vre. Alò, kòm mwen te di l, sou menm non plak la ye, se sou menm non pou asirans la ye. Sinon, si w ap kondwi yon machin konsa, ou sou yon machin ki ilegal. W ap kondwi de fason ilegal. E depi w ap kondwi de fason ilegal san pèmi, ebyen, ou tou prè pou fè fas a yon akizasyon kriminèl. Donk, y ap remoke machin nan si yo pran w, si lapolis pran w. Y ap remoke machin nan. Y ap mennen l nan fouryè, y ap fè remòke l, y ap mennen l nan fouryè. Li gen yon nonb de jou pou l pase nan fouryè la. Chak jou yo, w ap peye. Epi, ou gen posibilite tou pou yo, ou kouri le risk pou pèmi de kondwi w sispann. E si yo sispann pèmi de kondwi w, l ka sispann pou yon ti bout tan, men apre, se pa tout konpayi dasirans ki pral aksepte asire w. Ou konprann? Paske pèmi w te sispandi. E menm lè sa ankò, prim ou pral peye pou pran yon kontra dasirans, se bagay ki pral parèt 2, 3, 4 fwa pi chè ke yon lòt sitwayen òdinè ki te respekte lalwa. Sa pral pran yon konpayi dasirans yo rele sou standa, yon konpayi sou standa ki pral asire w. Sa vle di yon konpayi òdinè li menm, li p ap asire w. Yon konpayi standa p ap asire w. Se sa k fè w pral peye pi chè a. Alò, se sa mwen te pote pou nou. Mwen di nou, depi w achte yon machin nan men yon moun, enben, avan w pase LASAC, ou rele yon konpayi dasirans, ou fè mete asirans sou machin nan. Dayè, ou pa ka peye tan ke machin nan, vrèman tout kontra pa fin a non w. Donk, se vo mye ke ou menm konplete tout polis dasirans lan pou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Alò, m te pote konsèy sa pou ou. M panse ke w ap apresye l e si w renmen l, w ap pataje l a yon zanmi w pou l pa tonbe nan pyèj pou bouch an bouch, youn di lòt. M pa gen enterè dirèk nan sa m ap fè a, men sinon ke pou. le bien-être de la communauté, e m konnen Bondye li menm l ap pran plezi nan sa m fè a. Se te sèvitè w Josué Alexandre. M swete w on bòn joune, bòn aprèmidi ou bòn nwi, depandamman de lè w ap tande videyo sa. A la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Que Dieu vous bénisse.